Ou wè BF, ou wè le jou m pa ta gen bann, m ap tou pann tèt mwen. M pa ka chita la. Ou toujou renmen pran sant moun. Pou m ka ba w tripotay wi. Ou ap vin di mwen chita la. Sa k pase menm? Ou konnen m renmen sa avè w. Men nèk di w m bezwen w, tousuit ou vin kote m. M apresye sa nan ou anpil. Vrèman, ou apresye m? Mhm. Ou genlè timid wi, BF. Timid ou Maëva? Mwen menm, poukisa la? Bon dat m zanmi avè w pou m timid ou ankò. M san kilòt BF. E wi! Men poukisa w etone a BF? Pou anyen. Ebyen, lè m soti la, m pral pase kote yo vann kilòt, m ap achte yon pakèt pou ou, tande. Oh! Sa w di konsa BF? Mwen pa met kilòt sou mwen. Oh Maëva! Poukisa w fè sa? Ban mwen tou. Oh, anmèle cho, anmèle bon. Oh, vrèman prele, sa done gou de foubi. Oh, yo kenbe. Oh, byen bèl. Mesye, si m pa t gen ti pyebwa sa a la, pou m ta pran ti frechè m, lè solèy la cho l fè chalè konsa, se m pa konn sa m t ap fè non. Mesye, gad on bon ti pyebwa, yon nèg ki pa gen ti pyebwa sa yo lakay ou, ou pa bon menm non. E pa dat m chita la, e pa m pa janm wè BF menm mesye. Li genlè ret anlè a l ap fè chalè touye l. Mwen m ap byen pase la nèt wi mwen menm. Bagay, gen bagay, gen bagay. Gen kote pou m fon bagay. BF papa, kounya m te fè tounen w la wi. Ey, ou chita anba pye bwa ap bay nèg manje. Ah, eh, e frechè m ap pran la wi. Ah, gen bagay papa. M pa konn ap fè chalè la non BF. Byen pase m ap byen pase la nèt wi. Tonton, sa w konnen ki sot rive m la? M poko konnen e ou t pral di m. Monchè, Maeva ki rele m pou m vin lakay li. Lè m rive, sa w konn manzè di m? El san kilòt. E, jan w ap pale la a BF, pa di m ou sot koupe Maeva non men. A, ou pa bezwen panse mal monchè. Li pa t ban m chans pou m te verifye sa. Sèlman li pran men m, li mete l, li mete l, li mete l. Ou pa bezwen di anyen, li mete l nan bouboun li BF. Ou mèt kwè m. Sa ki pi deranjan an, m twouve mwen bande, epi sèl erè sa wi menn. Bande pou mwen BF. Se pi bon bagay ki te ka egziste wi. Yon nonm nan lavi sa a, BF, ki pa gen bann. M konsidere bann nan tankou yon nonm wi menn. BF, se moun tankou m ki jwenn okazyon sa a. Jiska mentenan m t ap foubi toujou wi menn. M gon bann espirityèl, espirityalize. Mwen m se pou bande a, m bande nèt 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 wi BF. Lè yon nèg ta posede tout byen sou latè, bèl kay, bèl machin, a yon pakèt bèl bagay pou pa gen bann BF men. A monchè! A monchè, koulè bann nan zanmi e pa yon don non. Kounya la, kounya m pa gen bann menm, m pa gen bann. Non mwen mande w 15 minit. M fè 3 minit, 2 minit. Bon, se yon bagay. E lò e bagay pou m t al bwè, pou m t al pase, pou fè l mwen te pete. Doktè di pa pou m anpil. A BF pou yo mande w 15 minit pou fè 2 minit pou di sa se yon bagay ou fè BF. Mache zaksiyèt fanm moun. W ap gentan konnen. Kounya la, e si m konnen m pa di w anyen. Kounya yo panse fawouchè. Sa pa fawouchè BF, monchè. Afè m tande bann mwen mouri, kite m dèyè. Sa m ta prèt fè? W ap mouri avè l tou? Oh bon m pa gen bann BF, sa m ap ret fè? Tounwa a ban mwen monchè. On pakèt bèl fanm menn ap fè va e vyen pou m ta vin ret la m pa gen bann menn pou bann mwen moun kite m sa m tap fè m sipoze mouri monchè. Wap di w pa gen bann. M ta lage w a yon ti kabrit pou m wè si w gen bann. BF menn. Ou te ka prese figi m monchè. Poukisa kabrit ou mete m BF ou wè m sanble a kabrit menn. Ou gen bann. Ou gen bann. M gen bann, m gen bann pou moun pa renmen BF pa ka mete m nan kabrit monchè. Ou wè BF, ou wè de jou m pa ta gen bann, m ap tou pann tèt mwen.